N ap mande w pou abòne w avèk chanèl la, pou w kapab toujou rete konekte ansanm avèk nou. Jodi a, n ap trete yon sijè ki vrèman enpòtan, ke majorite nan nou menm nou toujou tande l ann Ayiti. Nou toujou tande Ayisyen kit aletranje, kit Ayisyen ki ann Ayiti ap kritike klas boujwa ki ann Ayiti. E mwen menm m ap di se yon pakèt parese ki ap kritike klas boujwa ki ann Ayiti. Petèt gen anpil moun ki gen dwa kont mwen, sa m pral di a, sa m di a. Paske lè w fè yon analiz pou w wè ke pa gen pèsòn, pou m pa di a 100% non, m p ap jeneralize ka, m p ap kouri jeneralize ka, w ap eskize mwen paske m jeneralize ka. Men lè w gade ann Ayiti pou pran yon pakèt moun ki egziste, nou gen prèske 12 milyon moun, si m pa twonpe m, si m pa bay tèt mwen manti, e si m twonpe tou, nenpòt abòne kapab fè rektifikasyon an pou mwen, sa pa yon pwoblèm. E w ap gade pou wè, nou gen yon klas boujwa ann Ayiti ki se sèl blan. M ta di a 99% se blan yo ye. Men lè w pa sezi yo pou gade pou wè tout ozanviwon, ou pa jwenn yon lòt elit ki se nwa, ki se Ayisyen natif natal la, Ayisyen de san, ki inifye tèt yo pou yo kreye yon biznis, kreye yon gwo antrepriz. Se lè w vin pran klas boujwa sa ke nou rele klas boujwa pèpè a, se li menm ki bay plis dyòb ann Ayiti. Oke. Se vre ke yo pa bay kantite, yo peye moun yo selon salè minimòm nan ki prèske pa anyen, men gon pa de kote ke w jwenn gouvènman koupab nan bagay yo tou. Oke. Men ann rete an, nou pa p antre nan politik, men ann rete anndan sijè ke nou vle debat la pou kesyon antrepriz la. Youn nan bagay ki fè ke klas boujwa sa akapare tout richès ke peyi a genyen an, se paske majorite Ayisyen, 99% Ayisyen, se yon pakèt egare nou ye. Soti sou mwen rive sou lòt. Oke, sa nou klè ladann. Majorite Ayisyen ki egziste e sa k mouri deja, yo plis kwè ke leve al travay ansanm avèk yon moun pou moun nan ba yo 50 goud, men yo pa kwè nan kreye biznis. Se sa k fè ke majorite richès ke peyi a genyen, se lòt moun ki soti lòt kote ki vini ann Ayiti, ki vin eksplwate l. Dezyèm bagay ki lakoz sa ankò, se paske lè w vin analize pou w wè, lè w pran tout majorite jèn ke nou genyen, jèn nan, si w di l w ap ouvè yon biznis ansanm avè l, li pa gen pwoblèm pou l ouvè biznis ansanm avè w. Men pi devan, kou sa kòmanse mache, l ap kreye divizyon ansanm avè w, li pral di w fò w ba l pati pa l, fò l fè pa l, fò l fè sesi, fò l fè selòt. Bon, menm si l pa t bay tann nan biznis lan, ou senpleman te mete l kòm yon aksyonè. Oke, li te gen yon pousantaj l ap regle, men si w betize, l a menm tiye w pou l ka pran biznis lan. E lè l fin pran nan, l fin tiye w, li fin pran nan, demen si Dye ve, biznis la pral kraze. Li p ap pran, l ap gaspiye kòb la, l ap fè l. Paske, jounen jodi a, si w ta poze kèlkeswa jèn ki ann Ayiti yon kesyon, si w ta ba yo 1000 dola ameriken nan men yo nan moman la, kisa y ap fè ansanm avè l? Premye bagay, sitou jèn gason yo, premye bagay y ap fè, yo pral achte tenis, yo pral achte bèl rad met sou yo, yo pral achte yon machin, epi tou apre sa, rès kòb la ap patisipe nan banbòch, al nan bèl otèl, bèl night club, gwo bagay, pran plezi nan plaj, epi tou apre yon 6, 7 mwa, li vin tounen pi pòv ke l te ye a, ke l te jan l te ye a. Men, lè w vin pran, si w bay yon ti boujwa sa ke n ap di anlè a, ki anlè tèt mòn nan, ki se boujwa pèpè ke nou rele l la, ki bay plis travay ann Ayiti a, ke ba l 1 milyon dola, l ap pran 1 milyon dola sa, apre 6 mwa, 1 milyon dola gen posiblite pou l ogmante. Li gen posiblite pou l ogmante. Men ki diferan de jèn jounen jodi a, jèn ayisyen natif natal la, sa k de san. Ba l lajan, l pran lajan, l gaspiye l. Li plis kwè ke nan travay ansanm avèk moun, a m pral travay ansanm. Malgre ke l pati l al nan peyi etranje, ou pa wè reyalite a. Ki kantite moun ke nou genyen k ap viv aletranje k ap fè kòb? Men èske w janm jwenn yon gwo, gwo, gwo biznis, yon antrepriz ayisyen ki genyen, yon gwo antrepriz ayisyen, pami kantite moun ke nou genyen, nou pa menm jwenn 1 pousan nan yo ki gon gwo biznis? Si m twonpe m, nou ka demanti m, m pa gen pwoblèm ansanm avèk sa, fè rektifikasyon an pou mwen. Ou pa jwenn yon gwo antrepriz kote nèg la gen ap antre 2 milyon, 3 milyon. Pousantaj ki genyen nan, li minim. E mwen m toujou di sèt, politik fon efè negatif sou popilasyon an, se vre. Men lekòl mete, enkane ideyoloji sa nan tèt nou pou n al travay ansanm avèk yon moun, si n pa travay, nou p ap rive anyen. Oke. Sèt, se yon edikasyon ke prèske mond lan genyen, paske minorite, majorite moun, se konsa yo kwè. Men, m toujou di toutotan jèn ann Ayiti pa reveye yo pou yo kòmanse konstwi biznis, kreye biznis pou yo kòmanse evolye, n ap toujou rete nan menm sitiyasyon ke nou ye a. N ap gen yon ti gwoup moun ki kenbe l, epi apre sa nou fini. Sèt, se pa sèl ann Ayiti ke l ye. Lè w gade pou w wè moun nan rive Ozetazini, si moun nan te gen yon vizyon biznis, li te gen yon sans dantreprenarya, li te gen nan san l, li te gen nan san l, ou t ap wè lè l rive Ozetazini, kou l kòmanse travay, li t ap chèche kreye yon biznis, yon biznis ki vrèman laj. Men poutan ke moun nan rive Ozetazini, li kòmanse fè kòb, l ap travay, jiskaske l granmoun, l ap travay ansanm avèk moun. Majorite ladan yo, pou m pa di a 100 pousan, se konsa l ye. Genyen kèk ki gen ti biznis piti, men lè w vin pran l pou w gade, pou w analize, li minim. Bon, m pa ka di w si se yon mantalite ki nan nwa, men ann Ayiti li biza anpil. E n ap toujou rete toutotan ke n pa retire vye panse sa nan tèt nou, ke se sèl blan ki ka gen gwo biznis ann Ayiti, se sèl blan ki ka gen gwo milyon, se sèl blan ki ka sesi, ki ka se lòt bò, n ap toujou rete nan eta ke nou ye a. E bon, m pa konnen ke mwen menm si sa k fè m panse konsa, sa k fè m reyaji konsa, paske lè w vin ap analize, se yon bagay ki ap domine w depi byen lontan. Nèg la fin gen, pa egzanp, nèg la gwo, gen lajan, li gon pil lajan, mwen pa janm wè l pran lajan, l kite lajan lakay li, l fè l anyen, poutan ke l pa janm envesti l nan yon bagay. Lè w pran le ka, kiyès, lè w pran kiyès ki gen pi gwo makèt? Yo menm. Kiyès ki gen pi gwo, ki gen gwo antrepriz, tankou pa egzanp, kafe ann Ayiti, se yo menm. Kilès ki gen, anfen, tout, w ap wè tout gwo antrepriz yo, se yo menm ki genyen l. Men poutan ke nou menm ki klas, ki san, ki desan, Ayisyen desan, nou te ka genyen l tou, nou te ka kreye l, nou te ka fè l. Men pi gwo pwoblèm ke nou genyen, youn rayi lòt, nou pa vle inifye tèt nou pou nou fè yon bagay. E n ap toujou rete nan eta nou ye a, n ap toujou, richès peyi a ap toujou rete nan men moun sa yo, paske se yo menm ki kreye richès peyi a. Yo pran l, yo miltipliye l, yo fè l vin plis. N ap mande w pou w abòne avèk chanèl la. Kontinye abòne ansanm avèk nou e pataje l ansanm avèk moun, zanmi w, fanmi w, pou yo konprann plis enfòmasyon. Ok, merci beaucoup.